madan. Ale sitirèz. Pa gen pwoblèm non avèk plèzi. Ou pa yon bon moun menm. Granmoun sitirèz. Ah, ou konn bagay yo. Ebyen, n ap gade peyi a. Wi. Se ebyen. Kilè n ap rankontre la? Ah, ok, ok. E mesye, pa gen pwoblèm non, m pral antre lakay la, m panse. Vè talè n ap rankontre, pa gen pwoblèm bro. Dakò. Bizou. Bonswa manmi. Kòman w ye? Oh, sa gen sou fò la, men pa gen anyen. Pa gen anyen, non, poko gen anyen, w ap bwè dite? Non, sa k pase? Chita non. Papa mwen la, nou pa tande non. Nou pa pale. Ou bay manman w vag, sèl manman w sèl pitit. Pitit san papa wi. Ah, ou konn bagay yo. Se pa kòmantè n ap bay lakay la la. Sa w gen ba mwen dife bro? Kote w ye? Ah, m kay yon patnè. Kay patnè men wi, m pa konn sa. Se bagay k ap pase nan kay la jis mwen fon, m fon ti poze ou konnen. E ou pa di m sa? Non. Wi manman, sa vle di e mwen deyò, sa gen 3 jou depi m deyò. Ou konnen, ti patnè ki mwen te lekòl ansanm avè l la, sa k te toujou konn vin la. E kay misye a, men konnen moun yo pa la. E sa k pase menm? Mona te vin la wi, sa pa w ap di sa. Mona sa te vin la? Sa nou genyen? Waw Mona vin pèsiste m anpil manmi m lè m di w sa sa fè m mal relasyon sa sa vrèman vrèman toumante m. Sa k pase i? M regrèt mwen te fè yon bagay konsa e fason Mona vin sèvi avè m kounya m pa ka konprann Mona. Mona ban m repiyans nan kay la. Li ka se l ki gen pwoblèm nan? Sensèman non manmi. Malgre sa m konswa tou gen kèk ti bagay ki pase men Mona non non Mona pa ka imilye m konsa. Bagay ki pi mal manman, malgre m al travay, gen tout bagay nan kay la, m bay m bay Mona, m bay Mona 35 goud. Si se Mona, lè m vini, Mona pa fè anyen kite pou mwen non. On lè m pati m gen 25, non, pa lwen dòt ou manman. Se bagay serye m ap di w la. Men ou konnen m pa janm pa fè bagay mete pil bagay anndan kay la. Jan fason Mona ap viv avè m nan, m pa dakò relasyon sa ankò. Men sa k pase nou? Mwen te vin la lap pale ou konnen bon ou konn bagay. Kisa l te di konsa? Ah ou konnen lap pale bon ou konn bagay yo ou pa bezwen tann mwen di ou ka dim tou bon. Non non tata non non mesye si li menm li ka di w sa sèke gen yon bagay ou mèt di m se sa sa l di w. Non non limenna m wè nan foto. Ah w limenna w ye sanble pou sot detay la. Ah se pa ke manmi malgre sa se youn ladann men Mona pa fè bagay. Ah m byen renmen ti limenna men ou pa byen fè non konn sa. Kòman sa? Oh e lè de lontan lè nou tap pase mizè ansanm nan wa rive ansent pitit fèt se li menm wi ki te la avèw. Konnya limenna sa m wè e pa mwen kale tèt ou. Pa rele m pa ladann non. Li sot fèm li fèm fache wi. Eh non mèt kòm se yon bon sipriz bay se serye m pral ba ou. Bèl bèl ti gengenn e si gen pou m marye e se li menm kap kap Vrèman kiyès kap marye w? Hein ou menm m bay papa. M bay papa. Men sa di m marye w alò. Wè mwen tout bagay ou menm tout bagay se sou kò w. Mwen se Mona m konnen wi. Ou wè talè la. Mona m konnen. M pa kwè e pa li t voye mesaj mwen avè l m te fèt ap pale la m panse m gen pou m al fè yon rankont avè l vè talè. Rankont menm ou pa respekte manman w ankò non. E swa fa Mona. Wi Mona ap toujou la, lèl soti li pa kapab ankò lap tounen kay paran. Ok men sa Mona te vin eksplike m, li di m konsa lap pale m de demwazèl la ou avèl la epi tou apresa m di l map pran pitit la li di m non li pa vin mande m e se li pa yon epav bagay konsa nou m avè nou pale di li di m konsa se pa mande li vin mande m bon genlè Mona ta vle pou m ta fè w tounen lakay la men mwen m di m fè pitit m pa fè santiman timoun se pitit la. M ap ka ede avè l, m ap pran pitit la, m ap pran swen pitit la, li pa dakò. Sa w panse w sa w panse w E mwen t fè kay la. E mwen t fè kay la. Ou te fè m te di l sa, m te di l m pa fè pitit, doktè di m pa ka fè pitit. M te o serye, m di l sa, tèlman m pèsiste m anndan. Ah ok, ou pa yon pawòl men pitit la pou timoun li. Non, ou konnen pitit la pou mwen. Pitit la pou mwen. E sa w vle pou m fè menm? Pase m di pitit la m ap pran li pa dakò non. Sanble jan mwen Mona vle se pou m fè w tounen lakay la. Non, non, si w gen w ap ba li, w ap pran responsablite w pou w pran pitit la. de lè m vini an m pa montre la. Sa sa ye la? Syèl, gade jan m ap bat anba la. Kounya lontan m t ap kanpe la a de de pye. Kounya m kanpe la pou kò m. Gad sa ti madanm nan ap parèt la, koute. Kote tifi sa? Ooh, lavi sa dwòl. Madan Dede! Wi, madanm. Sa k gen la? Non machè, ou konnen mwen pa fasil. Sou non mwen ye la wi sè m. Kote m ap gade anba la konsa, m ap sonje Dede k ap pase nan tèt mwen. Bon, mwen poko fini a bagay Dede sa. Pandansetan Dede ap byen pase, epi ou menm ou la nan yon imaj Dede, Dede, Dede. Nan koute kou pa Dede sa. Sa sa, gade lè l, ti pran fè m pa ka wè l. Madanm, ou konnen w gentan gen timoun la, konnen w gen pil tan ansanm avè l. Gen timoun nan vle di w ret mouri anba yon gason k pa menm ba w valè. Bon, w kwè w mouri nan 12 janvye. Kòman w fè ki sèl pou w ap di sa? Dede, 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 Dede. M al kote manman la voye madanm sa pran yon sèl pati dèyè m. Madanm figi di sa je madanm sa pès mwen m bonswa m pa ka di non tèlman m pa ka wè. Gade pitit madanm sa oh pou m bal pran responsabilite pitit li m pa al mande madanm nan èd m pa di madanm nan m pa ka okipe pitit mwen m pa konn si se tete m pase kondisyon avè m m pa janm wèl non sèm. Oh kijan l fè di w konsa pou w pa wè l? Paske li pa di w son bagay deja menm kisa w di l? Al di l m pa ka avèl m jis mande pou Dede paske m pa t wè Dede. Jan de bagay sa avè pou yo ta kwaze pitit. Cheri, ou te vrèman manke m. Se vre bebe. Se vre kòb pou ou menm valè kòb la? Non, li voye kòb m achte daypè, m achte manje, m fè tout bagay li. Ebyen ret nan kay la pou mwen tou la kisa ak kisa w vle la Dede w vle rete ou menm ou bezwen yon lòt nèg? Madanm bay nèg, ki nèg sa madanm? Bon ok si ankò w jwenn Dede marye ki reyaksyon w? Li pap marye. Li pap marye? Pou dayè janm wè fi sa la lap pale bòl maryaj la se pawòl Dede ap bal Dede yon nèg pawòl li ye. Bon Dede mennen m pa kwè Dede gen pou mennen l kay manman l wi. Ah menm si l mennen l pou l ka moutre fi a pa gen moun li mennen l men m pa kwè. Ou kwè nan. Ou serye de sa w di a? Wi m serye, e ou menm? Waw, m pa kwè sa non. Paske depi maten, m te tèlman anvi ap tann lè sa. M te vrèman ap tann moman sa. Men, ou wè, tout chè de poul mwen, tout leve nèt. Se sa m wè la wi. Oh, tèt chaje. Waw, ou konnen, depi lè mwen te rankontre avèk ou a. Lè w rive w jwenn Dede marye, lè sa w a kontan. Epi pa, li pap marye. Ou konnen e gason. Gade figi rizèz la pou wè li di Dede pap marye. M rayi lè w ap pale bagay konsa, ou poko gen nonm toujou. Ou konnen e gason, paske m panse li gen dwa t ap pale ansanm avè l nan kay lan epi tèt li cho, ou konnen l gen yon ti gason ki avè l, li gen dwa pa Ay fout. M pa kwè paske Dede renmen timoun nan anpil, Dede. Men Dede, e vre, Dede renmen timoun nan oubyen l renmen w? Dede ret avè w, te avè w la toujou e pou timoun nan, e poukisa lè w al kay manman l pa ba w bon repons? Pito m te ou sèm nan. Ba yo bèl men tiye tèt ou non, pa ka pran tèt ou non, bay vre kòb. E Dede k te pèdi w? M konnen bay Dede, e pa li menm nan ou konnen yo avè m. Konbyen moun ki konn marye yo Monique, ki marye ki gen konbyen pitit? On pitit ou gen a Dede epi w ap ba tèt ou pwoblèm Dede, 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 Dede. Bon ki Dede sa w ap pale la? Ok. Wè madan Dede a mèt bat ou sè, m p ap reponn pou ou non paske m pa lo. Wè madan Dede a Dede wal tounen pa tounen lakay ou konprann? Wè ki jan ou ap jwe w sè mwen. Bon jan w wè la w pa menm ka pran w konsa bon. Wè gwosè fanm nan pran kòb. Li pa gwo pase sa non. Epi l ka bat ou wi. Fanm lari a li ye wi. Bat? Pa di sa non. Bat epi. Fi a byen saj a tout sa. Eh men yo pou pè dlo bourik ou yal moute sou dlo bourik a pitit ou pral pa boule w. Non Dede ap kite l, Dede ap fin pou yon bagay. M konnen Dede ap tounen paske Dede abitye fè sa Ou mèt di Dede konsa mwen di Souna di konsa depi se kòb li genyen ba fanm nan l pote ti bouda moulen an pou ou se fanm nan kap koupe ba Dede tande kòb fòk li mete ti kòb nan pòch Dede li oblije mete ti kòb nan pòch Dede ou jwenn ti bouda moulen pou Dede vre ba ou. Se fanm nan kal touche pou Dede. Fanm nan menm paske Dede te di l pa gen madanm madanm li mouri lan 12 janvye li te gen yon pitit a madanm li li mouri lan 12 janvye fi a li menm li tap mache se sa l te bezwen jwenn yon nèg li jwenn Dede kon yon mawozo. Depi lè madanm mwen te fin mouri, depi nan tranbleman de tè a, mwen t ap chèche yon moun ki te pou konsole m, ki te pou ban m tout afeksyon madanm mwen te konn ban mwen yo. M pa t jwenn yo. M pa t jwenn yo non. Men, elas, men Bondye te voye w ban mwen pou w te vin ranplase tout sa ki te pèdi nan mwen yo. Mwen espere ke ou p ap brize kè m. Non. Avèk sa pou sa, mwen ansanm avèk ou, m p ap brize kè w. Ou limena sè m. Genlè ou konnen ou pran pòz ti granmoun tèt mare w, pa rele sou kò a. Ou konnen gason ayisyen kòman yo ye. Kòm li jwenn Dede kon mawozo, plis ke Dede kon madanm, kisa sa fè si Dede te annik wè fi a l te renmen se yon de kou l ap lage? Cheri ou konnen m gon manman pitit ou chèche yon pawòl pou w bay. E di ke l di w mouri an 12 janvye. Ki enpòtans ou gen de yon Dede ou pa Dede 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 Dede. M pa wè w, pita pi tris. Konnen. M pa konnen anyen cheri. Men ou pale twòp nan bagay Dede sa banm, wè si w bezwen rankontre ansanm avè m, wè m pa pral lakay ou a. Poutèt m pa goumen ni avè w ni a Dede, ou wè se nan lari m mache kwaze ansanm avè w. Moutre w ke m pa bezwen al lakay ou. Si w bezwen pale ansanm avè m, sispann pale m de bagay Dede, Dede sa. Èske l pale avè w nan telefòn? Ok, menm ke w ta di l. Etandike w di l pa rele w nan telefòn, pa vre? Kot pitit li a? L pa sipoze fè sanwont pou l ap rele w pou l konn nouvèl pitit li a? Antouka, demen si Dye vle m ta pral kay manman m nan, m ta pral fè yon ti Lakay la, ou pa rantre lakay la. Dat ou kite lakay la, w al antre lakay la. Lakay la pa gen pou ou la. W ap antre, mwen k ap ba ou l. Chanm mwen toujou la. Chanm ou toujou la. Ka mari w. Ou pa nan lanfè ka mari w la. Non, kay pou kont mwen lòt bò a. Non, w pa antre lakay mwen, sè m. Tè kraze, tè boule, w ap antre lakay la. Oh, men kay sa menm nan, se ou menm ki te bati kay la. Se m pa konnen non. Enben w ap antre ladan si w gen grenn. Ou wè w gen mari, ou wè mari w bati. Bon, lè l t ap pale w, oh, e malere de m yo, nou pa.